Freo, freo, freo. Sa k pase freo? Poze men, e ou menm? A bon, ou konnen, poze men. Konn bagay yo monchè. Konn ret trankil, konn ret trankil se remèt kò. Ya, kòman madanm ye menm? A bon, ou konnen, tout moun anfòm men. M fidèl a madanm mwen epi madanm mwen fidèl avè m. Fidèl menm? Oh oh, a monchè, m di w madanm mwen fidèl avè m, m fidèl a madanm mwen. Sa k di gwosè pawòl sa menm? Sa k fè sa? E mwen k fidèl nan moman an menm. Sa k fè sa? Pral montre w yon bagay. Ou wè sa? Sa se yon aparèy li ye menm. Ok. Depi moun nan ap twonpe w, ou plake sou li, li pa ka pa sone menm. Oh oh. M pral montre w yon bagay. Sa w tande la? Li pa sone. Li pa sone? Wi. Enben ok. Eseye pou w wè. Sa vle di m fidèl mwen menm. Sa w tande? Li pa sone. Mwen m fidèl. M te di w sa. Ou fidèl baz. Wè. Oh, ou gon bon aparèy wi menn. Ou konnen m pap dòmi monchè. Oh oh, kisa menn, ou konnen fò ta prete m aparèy la menn. M pa kite sa deyò, m pa kite sa deyò menm non menn. Oh, a monchè ou mèt fè m konfyans wi menn. M ap vini rive lakay la, m pral teste madanm mwen, apre sa m ap tounen pote l ba ou. Men la, sa ap mete w nan diskisyon. E pa vre monchè. E vre? Ah, e pa vre monchè. Epi ok, w a ban m nouvèl. One love wi. Pa gen pwoblèm baz mwen. Chéri. Wi chéri. M ba w. Chita non, chita. Ou genlè te okipe anndan? Non, m pa t okipe. Ou pa t okipe? Ok. E yon bagay m ap di w, m pa konn si w ap fache. Non, m pa fache, w mèt pale. E èske w fidèl avè m? Wi, m fidèl avè w cheri. Ou fidèl avè m? Èske w kwè w fidèl avè m? Wi cheri, m fidèl ansanm avè w. Ou kwè wi? Wi. Ebyen ok. E ban m di w yon bagay. Ou wè sa? Sa se yon aparèy li ye. Ok. Si m konnen l sou ou, li sone, konnen w gen lòt nèg. Ou tande? Depi m konnen l sou ou, li pa sone, konnen w pa gen lòt nèg. Wè mwen menm, m konnen l sou mwen. Èske w tande l sone? Non. Ok. Sa vle di m pa p twonpe w, m pa gen lòt moun. Kounye a la, w ap ban m konnen l sou ou. Non, kaka sa se yon.